Madanm nan te antre nan sal la konsa, li gade l te wè mari l ap bo ansanm avèk yon lòt fanm. Se konsa yo te sezi, yo pran tan, yo wè l te gen yon gwo kouto kenbe nan men l l ap gade yo. Lè sa a misye te pran lapawòl li mande madanm nan, Kisa w vle cheri? Fanm nan te reponn li rapid, Kale zowen sa a pou mwen silvouplè. Se lè sa a yo konprann fanm nan pa t wè, ebyen yo te espire pwofondèman. Ebyen fanm nan te di, misye te di fanm nan, Èske se sa w bezwen cheri? Fanm nan te reponn misye, li di l, Byen mwen wè w pa enterese ankò, ou mèt kite sa. Men, yo pa t konnen si fanm nan te avèg, men l vin wè l t ap gade tout sa y ap fè. Men l te pran pòz avèg li toujou pou l te swiv moun yo. Se konsa l te avanse sou yo, men misye te pran men l, li vire l pou l pa t al frape ansanm avèk lòt fanm nan, l mete l chita sou kote. Pandan l te chita konsa, l t ap swiv pou l wè tout sa misye t ap fè ansanm avèk lòt fanm nan. Lòt fanm nan te pwofite ap anbrase misye, pase men nan kou l, men yo pa t konnen si l t ap gade yo. Ebyen, konsa l te chita konsa, yon moman ta pral rive, li ta pral fè jan pou l manyen misye, ebyen men l ta pral tonbe sou lòt fanm nan, lòt fanm nan te trè sote, yo toule twa te sote. Moman an te vin kritik pou toule twa moun yo. Abòne, pataje, like, kòmante, n ap retounen ankò.